E miz lan toujou wè pi lwen ke entèlèk, entèlijans lèzòm. Entèlijans nòmal lèzòm. Miz lan ap di bagay epi w ap wè yon mizik ki fèt epi l se yon pwofesi. W ap wè yon bagay kòmsi moun pa wè epi w wè yon mizik ki ekri depi 20 tan epi jiskaprezan l aktyèl. So, wi, m ka dakò avè w ke li depase antandman imen. Maestro, kòman w prepare tèt ou pou ponn bagay? Kèt. Mwen se yon nèg ki di jan m di. Mwen renmen ponn nan. M panse ke se yon kesyon de m rete nan yon inivè ki natirèl anpil. M se yon nèg ki renmen lapè enteryè, m renmen lapè. E m pa di m pa ka fache non, men chak fwa m fache l deranje m anpil, so m evite fè kòlè. Epi anpil lanmou nan kè a, m kiltive sa. Epi nou eseye swiv sajès. Anpil sajès, anpil limyè, e m kwè nan abondans, pataj. Epi balanse, nou balanse tou, nou balanse tou, e lè gon move bagay ki fè nou mal, lè gon bagay ki fè nou mal, nou aksepte ke l fè nou mal. Lè n anvi eksprime yon bagay ki fè nou mal, nou eksprime l, men nou pa rete ladan l. Nou eseye kiltive sa k ap fè n santi n pi byen an. Men, se konsa. Alò, lè w nan atmosfè sa yo, gen de bagay k ap vini. Gen de bagay k ap vini, k ap fè anpil moun plezi paske ou konekte avèk de.